Vwala, san two tade, nou genyen on kolaboratè nou, on frè, se, kite m kite l idantifye l. Bonswa. Bonswa Mas Vokal e bonswa Show Top, John Peter, tout fanmi Antoine nan. E mwen se Kodjo Rachta e tout moun konnen l deja, se animatè emisyon e Touch a Tou sou nan antèn Radyo Ziwa Inter. Donk ki wòl ou ane sa a nan egzamen an? Bon, ane sa mwen se siveyan, m te la, m t ap pote patisyon pa mwen, m t ap jwe pou bòn dewoulman egzamen an. Ok, kòman nan, pale, jodi a nou nan dènye jou egzamen, egzamen sanse fini, men kòman sa te ye, ban nou ide non. Ya, bon, tout bagay te apwen, m panse ke tout bagay nòmal, paske tout bagay pase nan lòd ak disiplin, sof ke konsènan egzamen an, m pa konnen si m ap yon ti jan antisipe. E egzamen an te, m te kapab di sa, te bon nan wotè yo pase a. E m pa konnen ministè an, ministè a wè ke te gen yon ane ki de tibilans, e li te oblije pase enpe ba. Yo pa twò egzajere, men sof ke elèv yo, yo pa twò alawotè. Si w ta gen yon konsèy w ap voye pou elèv k ap vini nan nevyèm ane sa a, e ministè a, ki sa l ta ye? Pou elèv k ap vini yo, m ap di yo fòk yo etidye plis davantaj. Paske kèlkeswa chanpyona ou pral jwe a, depi w pa antrene, ekip ou p ap rive lwen. Pou ministè a, konsèy ke m ta kapab voye pou yo, se konsènan 4 nouvèl matyè yo. Paske lè m gade byen, e nan 4 nouvèl matyè yo, fòk elèv yo gon seri de bagay yo ta sipoze konnen ke yo pa t gentan wè yo. Se swa ministè a mete liv sou mache a, ou ankò yo fòme pwofesè pou ansenye matyè sa yo. Alò, se youn nan kesyon m ta pral poze, paske m konnen nouvèl matyè sa yo, yo koze anpil pwoblèm, pa rapò pa gen resous imèn nan zòn nan ki pou jere timoun sa yo. Donk, m panse konsèy sa li nòb. Wi, se yon bon konsèy, men m panse ke se paske Leta ayisyen ap fè yon bagay ke l pa ko prè pou li. Paske sa m wè yo bay la yo, gen pwofesè ki kapab ansenye yo, tèlke lè y ap pale timoun nan de afè foutbòl, baskèt, ou konprann, y ap pale yo de òdinatè, bagay sa yo, gen moun nan kominote a ki kapab fè l. Sètadi ke fòk Leta li menm an swa, li chèche pwofesè. Fòk gon meyè kowòdinasyon. Egzakteman. Mete pwofesè epi voye dokiman epi tout bagay diskat. Mèsi bokou Mèt Rachta, Radio Ziwa Inter remèsye w. Mèsi Ziwa Inter, mèsi Mas Vokal, nou salye tout ekip la, se Kodjo Rachta for life. Vwala, nou prale dirèkteman Show Top, nou pral pran Mèt Charles nan biwo li la, paske m panse se youn nan moun ki te responsab pati sa. Donk deja nou kontinye, nou sou lakou lise Sen Maten de Porès, donk kote nou menm n ap pran enpresyon chak grenn moun, pwofesè, elèv, ya. An atandan nou pral rantre dirèkteman nan biwo yon gwoup otorite nou wè la, nou oblije rantre. E kanmenm nou pral fè yon ti pale an premye lye avèk Mèt Charles. Mèt Charles, bonswa. Ou sou Radio Ziwa Inter. Bonswa Edwin, Tissu Mas Vokal. Bonswa Show Top. E se yon plezi pou mwen la. Byen ke yon ti jan siprann mwen paske m pa t panse w t ap rive sou mwen bonè konsa. Donk nou pa gen lechwa, nou oblije ap mache dèyè otorite yo. Donk nou konnen jodi a se dènye jou egzamen, egzamen an deja fini. Donk ki enpresyon w? Bon, fò m di w sensèman, mwen, tout bagay dewoule trè byen paske pa gen okenn ensidan. Erezman pa gen okenn ensidan minè ni ensidan majè. E egzamen an, yo kòmanse a tan, menm lè premye jou te gen kèk ti reta, men yo, elèv yo rekipere li nan lè a. Sant lan nòmal, tout bagay, sekirite, pa genyen, egzamen an li alawotè, a leksepsyon de 2 egzamen, timoun yo te yon ti jan plenyen, siveyan li yo respekte tout bagay kòrèk, paske yo pa, siveyan pa itilize telefòn, e nou remake, nou, ane sa a, nou pa sezi telefòn ditou nan sant degzamen yo. Pou mwen, tout bagay pase trè byen. Bon, il n'est que d'attendre les résultats, paske timoun yo, m wè soti avèk yon air de soulagement nan sant degzamen an. Kounye a, li rete pou nou tann nouvèl matyè yo, yo a la hauteur. Erezman, BDS la te gen yon ekip enspektè, konseye pedagojik ki te vini, ki te nan kou de ratrapaj yo avèk elèv yo. Erezman, sa k te travay nan kou de ratrapaj yo, erezman yo sòti. Paske mwen wè sa nan echanj avèk timoun yo, nan kat nouvèl matyè Leta te mete yo, e se pou yo m te sitou gen enkyetid, men Dye swa louwe, m wè elèv yo, yo fè egzamen an, e avèk yon è de soulajman, yon è de satisfaksyon kanmenm. Si ta gen yon konsèy pou ministè edikasyon nasyonal, kisa l t ap ye? Si ta gen yon konsèy pou elèv k ap pral konpoze nevyèm ane k ap vini an, kisa l ta ye? Se toujou rete kou de ratrapaj yo, m wè yo genyen anpil moun petèt kapab minimize yo, men pran moun ki kapab, men yo enpòtan. Yo enpòtan paske aprè 7, 8, 9 mwa de travay, nan dènye moman yo, se kou de ratrapaj yo gen anpil enpòtans. Se Leta, bon, se sa k te pase ane dènyè yo, sitou pa pase pou, sitou lekòl nasyonal, lekòl lise yo, pou pwofesè, pou reponn a revandikasyon pwofesè pou yo ka travay, men lekòl yo se kontinye travay, men fè elèv yo, pandan m ap di w sa, gen elèv yo manke etidye, manke travay. Direksyon lekòl yo pran sa k, fè sa k depan de yo, men paran yo sitou ki demisyone, paske lekòl la pa sèlman direksyon lekòl, pwofesè, men se elèv yo tou. Lè yo ba yo nòt la, fòk lakay la, fòk paran yo siveye, èske timoun yo etidye, èske yo travay? Sa l pa depan de pwofesè a, l pa depan de direksyon, men depan de elèv yo, de paran yo. Malerezman, sa manke. Men, kòm egzamen an te alapòte, enben, nou wè elèv yo, si elèv yo pa reyisi, se pa Leta, paske egzamen an, li te alapòte. Ok. Mèsi bokou, Radyo Di wa enterè, mèsi. Se te yon plezi pou m te ban nou ti kout antrevi sa. Mèsi. Donk, se yon ekip, men malerezman, rès mesye yo okipe, nou pa ka pran yo chotòp, paske yo ti jan angaje. Nou te wè prezans enspektè a la, fè yon ti bat bouch avè li sou dewoulman egzamen ane sa a, kòman sa te fini. Donk, nou pral wè kòman n ka fè yon ti pale avèk enspektè zòn nan. Donk, enspektè, bonswa. Donk, ou sou Radyo Ziwa Entè, kòman w ye? Bon, gras a Dye, nou trè byen. Trè byen. Ok, ou kapab idantifye w pou nou, silvouplè, paske non an nou pa vrèman konnen li. M se Dorlus Hébert, se konseye pedagojik e a l'EFACAB de Dame-Marie, mwen ranpli ofis enspektè AI Lèziwa. Dakò. Alò, jodi a se dènye jou egzamen an. Ki enpresyon nou de egzamen an? Kòman sa te ye? Bon, m panse ke tout bagay te byen pase. Erezman, depi o depa, nou te genyen 235 elèv ki enskri. Te gen 2 absan. Gen 233 elèv ki konpoze di premye jou jisko katriyèm jou. E jiskisi, nou pa rankontre okenn ensidan. Tout bagay te pase trè byen. E nou di Dye mèsi, e tout bagay fini byen. Ok, kòm ou fè pati de sistèm nan, donk nou konnen genyen 4 nouvèl matyè ke yo ensere nan sistèm nan. Donk kòman ou te wè timoun yo nan matyè sa yo, kòman w tande yo tou, paske ou gen dwa pa gen chans verifye tout fèy yo, men kòman w tande yo sou nouvèl matyè sa yo? M panse ke se timoun yo ki kapab temwanye de sa. Mwen menm m pa ka temwanye pou yo, paske ministè la te vize, e sitou pou depatman, e pèmèt ke dè enspektè, dè konseye pedagojik ki te o sèvis elèv yo nan prèske tout depatman, ki t ap ede yo pou te kapab gen lè prereki nesesè pou yo te kapab afwonte egzamen an. M panse ke gen anpil timoun, yo kapab temwanye sa, ke yo pa gen pwoblèm pou yo te konpoze nan 4 nouvèl matyè yo. Ok. Si w ta gen yon konsèy pou timoun k ap vin konpoze lane pwochèn yo, ki sa l ta ye? Si w ta gen yon konsèy pou ministè edikasyon nasyonal, ki sa l ta ye? Pou kiyès? Pou timoun yo oubyen pou ministè la? Pou lè de. Bon, m panse ke se nòmal pou ke yon timoun k ap vin konpoze, e fòk timoun nan toujou mete liyas la, paske nou konstate vin gen yon dezentèresman bò kote elèv yo, yo pa sou lekòl, yo vrèman, m pa kòman m te kapab di sa, yo pa apt. E nou pa konnen èske se milye a oubyen sosyete sa jan l vin ye jounen jodi a ki pèmèt ke timoun yo pa vrèman aletid. E nou t ap konseye sa k ap vini yo pou yo kapab mete yo aletid e pou yo kapab pran etid yo serye, e paske se sèl mwayen ou kapab rive nan lavi. Mèsi bokou enspektè, Radio Ziwa Entè remèsye w. Dakò, se mwen pou remèsye nou. Dakò. Vwala se te enspektè Dolus ki t ap ban nou enpresyon l de kòman sa te ye. Jiska mentnan nou nan lakou a, sanblerètil gen timoun ki poko fin konpoze. E m pa konnen si nou ta gen yon ti bat bouch. M pa konn si nou ta gen yon ti bat bouch avèk youn nan responsab yo, malerezman. Chotòp nou pral gade kòman n kapab jwenn, n ap pral fè yon, n ap fè yon dezyèm videyo, n ap koupe sa, n ap fè yon dezyèm.